Talè, talè wi, ou mèt ret la, ban m wè si m a mete misye, ban m wè si m a mete misye on tou. E, talè, talè, ajoute, oh, ka ajoute wi. E, Elize. Ok. Ban m gade. Ban m wè si misye ap monte. M rele misye tou. Ay, non. Pa sa. Wi, so, m ap eseye jwenn, oh, ok, ap kontakte, m ap kontakte misye la. Misye poko monte, misye poko monte. E m ap tann misye. Wi, n ap tann misye monte paske, ok. Misye la, wi. Misye la, misye la, misye la. Misye la. Fresh, ou la? Alo, Fresh. Loading. Big up. Oh, Fresh, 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 Fresh nan kay la, Fresh nan kay la, talè, ban m. Oh, entènèt la ap fè fòkè, e konsa, e konsa, e konsa, talè, ban m mete w anlè tou. E, A, B. Talè, wi. Mwen si m a fè A, epi B. Woy, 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 woy. Fresh, Fresh, Fresh. Talè, e, m ap jere. Ok, ok. Fresh, Fresh ou anlè wi la. Ban m agrandi misye tou. Oh, misye tonbe. Misye pa fasil menm. Talè, talè. Fresh, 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 Fresh. Wi, so, m ap gade, ban m eseye pran misye ankò yon dènye fwa. Wi. Ban m eseye pran misye yon dènye fwa. N ap eseye, n ap eseye. Ok, so, n ap kontakte misye la. Wi, sa vle di, nan yon sans, e, pou kounye a la, paske jan n te ye avan, jan m te toujou di l, e, se bèg nan do l te ye, epòk sa a, se met CD w nan yon pochèt. Mwen m toujou gon ti, mwen m te toujou konn ap mache ak yon CD nan dwèt mwen. M foure CD a nan dwèt mwen kote m pase, depi gon radyo la, m ba nèg la tande l. Ou tou lage l, yeah. Ou di nèg la sa l panse. Sa l panse, ou konprann? So, Fresh, Fresh ou genlè la ankò? Èske Fresh la ankò? Fresh ap load, misye ap loading, ba, misye poko ka ba. Entènèt la ap bay pwoblèm. Ok, Fresh ou la? Ok, Fresh genlè la. Yo, yo, yo! Ou pa videyo non la? Talè, m gade. L ap konekte. Ou tande m, Fresh? What up, what up, what up? Sa gen la, sa gen la. Talè, talè. Kòmsi se yon sèl moun mwen la. Freddy ou la? Oh, Freddy ale wi. Nou pèdi Freddy, nou pèdi Freddy. Ebyen, pa touve manman cheri. Nan jwenn manmi. Nan jwenn manmi. Nan jwenn manmi. Be a dem la wi. Wi, wi, wi. E, m gen Freddy la, gen lè ki entènèt la voye desann tou. M ap tann misye monte ankò. Kontakte Freddy. So, nou teknikman la, e fini, n ap fini la Fresh, men bon, w ap gentan fè on ti entèvansyon pou ta va poze Freddy kèk kesyon. E, paske ou konnen gen, m pa konnen si w te resevwa mizik Big League lan. Pwojè sa nèg yo gen de kondane avèk Black Dada epi, kòman lòt brother a rele, Epps, Blue Epps, ki gen yon pwojè Big League ki lage, nèg veteran yo, ou konprann. So, talè m ap kontakte Freddy ankò. Bon, big up Bad, big up Fat Freddy, big up tout fidèl oditè, tout moun ki branche show sa. Rap Connection, M ap mete w anlè tou. Radio Atis. Ou mèt pale, ou mèt pale. Se yon plezi pou m la. E m ap di tout moun sorry dèske m late. M te gentan anonse sabat, m di nou veye granma la. Wi, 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 wi. Chè granma fè vre men. Konnen m pa t ka pare pou n al apèl kanmenm, malgre reta nan men. Se yon plezi. Wi, wi, mwen, ou konnen, m ap pran ankò, m ap pran ankò next Sunday sou. Non, pa gen pwoblèm non. Ou konnen mwen m di w, show a mwen m la. Mwen m la, mwen m la pou show sa menm. Paske fò nou pale, fò nou pale. Mwen menm si m te ka fè, dizon yon koalisyon, m te ka mete plizyè animatè nan plizyè kote diferan pou nou te ka pale rap, pou nou te ka bwase lide. E pou n konnen kòman sa ap fèt, kòman bagay yo pase. Mwen menm nan emisyon sa a, sa m fè, m toujou bay yon ti ribrik zen. Paske toujou gen, ou konnen toujou gen zen nan rap kreyòl. Jodi a, zen m te genyen, se zen Topson avèk konsekans lan. Epi Bob Kayou, ou konprann? E m ta sipoze bay zen. M ta sipoze bay zen, zen Atwòs lan, Atwòs ou konnen ki lage on bagay lan, e pase pran anpil moun ki kòmanse ap reponn pwen yo. E, men m kite zen sa pou semèn pwochèn, pou n ta pale de freestyle Atwòs lage an, ki kote l pase pran anpil anpil atis. E atis yo la, kounye a la, yo kòmanse ap reponn pwen an, ou konprann? So, kòman sa ye? Kòman sa ye nan Okap Fresh? Kòman sa ye nan Okap? Alo Fresh? Alo Fresh? Ou tande nou Fresh? Okap, nou konnen kòm alakoutim, Okap se yon kote ki toujou poze. Yeah. Yeah, bad. Pa konnen si w resevwa m byen non. Ya, m tande w, m tande w, m tande w, mèt lage wi. Alo? Ya, m di w kòm ou konnen deja Okap deja se toujou menm bagay yo menm. Se yon kote ki toujou poze. E men si se pou domèn rap la nan moman an la bagay yo yon ti jan E m pale nan kad pwodiksyon. Yeah. Ba yo plizoumwen, konparativman a ane pa nou yo. Ok. M sonje tout brimad, ankou pwoblèm ki te konn genyen a sèt epòk. Lè moun ap fè mizik, pwoblèm studio, tout sa yo. Ok, Fredi la, Fredi la. Kounye a vin gen plis studio, vin gen plis beatmaker, vin gen plis, nan radyo, plis emisyon. E m konnen, m sonje peryòd lè moun te kòmanse nan radyo, brother. Peripesi nèg konn pase pou te jwenn yon aksè pou mizik ou jwe nan radyo. Wi, wi. Kounye a men, ou menm ou ouvri pòt la, m ka toujou di w se yon modèl. Mèsi, mèsi anpil frè, mèsi anpil. E te gen Jojo, te gen APJ, se nou menm ki louvri pòt la jodi a la ki fè men. Wi, men, mèsi anpil brother. Jodi a la, mwen m toujou di w sa brother. Jodi a la menm m sezi brother. JS ap fè m 20 tan menm. Wow. I can't believe that bro. I can't believe that. Wow. 20 an, 20 an ap fè emisyon rap. Jiyè ane sa brother. Yo, I will got 20 years man. Yo. Yo. M kòmanse an 2000 men. E m panse mwen m se youn nan moun ki pi konstan tou nan moun. Wi, wi, wi. Mwen m kòmanse, m kòmanse an 2002. Wi, ou pa lage, ou pa lage. M se youn nan nèg ki pi konstan nan moun k ap fè emisyon hip hop yo tou nan peyi a, m kapab di konsa. So, men jodi a la men, gen anpil chanjman pa rapò a sa nou menm nou te espere de hip hop kreyòl la. Ok, ok. Ou konnen tankou Fat Freddy, m konnen kisa nèg sa yo Respè, fanmi. fè avèk ki la wè de kondane fòma mizik nèg sa yo te konn fè. M sonje epòk lè m te reprezantan Asra Okap brother. Yo, brother, jodi a la menn, bon menm pi gwo ògèy m genyen se, pi gwo sousi an se paske m wè pa gen mouvman k ap fèt ankò. Wi, chacun pour soi bagay yo ye kounye a. Pa gen mouvman. Sa vin fè ke jodi a la, vin gen plis pwodiksyon, plis atis, plis lòt jèn emèje, plis nouvo beatmaker, tankou vin gen plis show, men sa nou t ap atann, tankou jèn t ap goumen nan peryòd nou te sonje peryòd militans, pou te ka fè rap Manke fratènite kreyòl take off la, brother. Nou vin pa gon fyète vre a 100 pousan. Paske jodi a la gon eksklizyon total de tout ansyen. Ou menm ki batay, ki goumen pou mete mouvman sa nan nivo ke li jodi a la, gon eksklizyon total pou ou. Jodi a la w ap wè gen nèg si w pale de Kilawèk, ou pale de Bad, ou pale de pakèt lòt nèg la ki kòmanse goumen ak mouvman la, y ap di nèg sa yo pa rapè pou li. But mwen toujou, m toujou ramne yo a lòd pou m fè yo konnen ke si pa t gen yon seri de ansyen moun, jodi a la nou pa t ap ka pale de nou moun rapè. Frekansite. E menm jodi a la w ap di yon pakèt nèg ki DJ, brother, nèg yo ekskli tèt yo de kilti sa ki rele hip hop la. Men m konnen lè w di DJ, ou konnen se youn nan antite, youn nan eleman ki fè pati de kilti sa, brother. Jodi a la w ap wè yon nèg se pa bòda li jwe pou l. li pa DJ. Kidonk w ap wè, rap kreyòl jodi a la pa gen yon plas nan kenn playlist okenn DJ. W ap jwenn nèg la jwe yon ti bout trap, yon ti bout bagay, nèg ki patnè l. Men w ap wè, vin wè jodi a se dekourajman vre menn. So men pou Okap, e gen anpil amelyorasyon mwen di w ankò nan zafè pwodiksyon, e nan zafè event yo kounye a la tou. E sitou mwen m son nèg ou konnen mwen m toujou ap batay, mwen konnen mwen m toujou ap batay, m toujou goumen. Wi, wi, ou pa janm bese lèbra, se vre. Pa ka gen yon seri de bèl atis Okap k ap frape, epi yon seri de event k ap fèt pou yo pa ladan l. E ou konnen nou, sa son pwoblèm. Nou konnen ou k ap ban nou anpil. M goumen avèk menm lòd Katafal yo, menm seri de bagay Katafal toujou ap di m. Misye di si n ap fè mouvman, fò nou met pye nou atè. Wè. Fò nou met pye nou atè, se pa sa bòdè respè a nou p ap jwenn li menm. Yeah, yeah. Di a respè a nou p ap jwenn li. Kidonk menn, e gon seri de event lè nèg y ap fè yo, yo toujou met nan tèt, yo toujou met nan tèt, se bagay rap, si e pa de twa lòt nèg yo konnen, ki nan lòt domèn yo pa ka ladan, so se sa k fè menn, se sa k fè mwen menm avèk Bidjed, nou gon mouvman n ap remonte la Okap pou rap la, pou nou rekonstitiye rap la sou yon lòt fòma, pou zafè tankou plis pwogram DJ fèt ke pwogram hip hop, epi lè pwogram DJ yo fèt, ou pa jwenn yon atis hip hop la. Yeah. Kounye a jodi a la brother, se yon lòt game n ap fè. Paske se menm ideyoloji 2006, 2007, 2008 la, se li menm n ap retounen avè l ankò la. Paske jodi a la gen kòb k ap fèt, e tout DJ ap fè kòb se gras a mizik nou menm. Epi why nou pa ka nan pwogram? Ou konprann? M dakò. Kidonk menn se sa n ap frape la jodi a la. E menm si w ap pale de zafè Pòtoprens yo pa ba w yon seri daksè pou mizik woule swa nan radyo. Monchè Okap nou toujou trè konnèk avèk radyo, depi mizik yo bon, yon seri de emisyon hip-hop. M panse, men menm ka di bat jodi a la Okap, se inik kote konn si m ta di w hip-hop la gen emisyon ki konstan. B-Joe VIP rap ki gen 11 an, mwen menm m gen 20 tan, m gen lòt nèg ki gen 9 an dèyè do m, sa vle di Okap ou gen plis ke 5 a 6 emisyon hip-hop. Kidonk, monchè n ap goumen menn. That's it, that's it. Enben, m ap tou fè, m ap tou fè Fredy ta va voye mizik, bon, m ap voye mizik Big League lan ba ou, pou Okap ka va genyen l, pou Okap ta va ou kòmanse woule li, pou mizik la fè chemen li, pou prepare pou sa k ap vini an, paske Big League lan, li gen Blue Epps sou li, li gen Black Dada, li gen Fredy avèk Kila sou li. Monchè, jere sa, jere email la bad, jere email la, mwen menm. Yeah, yeah. Brother, m ap voye email la pou ou, voye mizik la pou mwen, epi m ap fè distribisyon yo, paske ou konnen toujou menm love la, ou konnen toujou menm love la, brother. Paske nenpòt jan li ye a, m toujou, menm si tout nèg ap pale w de afè rap chanje, mwen menm toujou rete menm love la, nan zafè jere distribisyon, tout bagay. So, mwen, m ap tann mizik la, fèm, what up, man? Gaz kole, gaz kole. Antouka, Fresh, èske ou gen. Voye email la pou mwen, epi mwen menm m ap jere afè entèvyou nan seri de emisyon, epi pou nou frape. Gaz kole. E, Fresh, èske ou gen, èske ou gen, big up a Paran Strong-ki, èske ou gen yon. Ou gen koneksyon, ou gen koneksyon bad, bay Freddy, bay Freddy kontak yo. Ou pa ta renmen, ou pa ta renmen poze Freddy yon kesyon avan nou ale? W ap ban nou vibe lari a, wi. Lari a. M pa tande sa w di a non, bad. Sa w di, èske m gen ki? Èske w gon kesyon ou ta renmen poze Freddy avan nou ale? Poze Freddy yon kesyon avan nou ale. Ou tande m Fresh? Bon, Fat Freddy mwen menm kesyon m ta poze Fat Freddy èske se 2 kesyon, èske misye satisfè de jan rap kreyòl la ye jodi an la epi èske Dekondane tounen pou bon? Ok. Fredi kounye la e ou menm wi. Èske se yon bon comeback? M ap pran premye kesyon an. Premye kesyon an, Dekondane, ann di nou pa t janm pa la. Nou te nan kitchen nan ap prepare yon seri de bagay la, ap tande, ap konprann, epi lè pou nou poze pyon nou, pou nou repoze pyon nou, pou nou repoze pyon nou. E sa k koz nou tounen nan Big League. Dezyèm kesyon ki se satisfè pou rap kreyòl lan, but rap kreyòl lan li ta sipoze yon moun ki ansyen ladan l a, ki fè ki se ansyen yo, ta sipoze yon moniman. Jodi a e pa sa nou jwenn. So nou jwenn plis kèk nèg ki pran pòz li inyore pou li se mouvman an e sou li l kòmanse. So m toujou di, si w pa konn kote bagay la sòti, ou p ap janm konn kote l prale. Ou wè sa m di w la? Si l pa t kòmanse nan ou, si l pa t kòmanse nan ou, e li p ap fini sou ou tou. Fò l ka al yon lòt kote. E 1, si w pa respekte moun ki te kòmanse fè l yo, pou ou menm tou pa panse sa k ap vini yo pral respekte w tou. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, ann fè bagay la, ann fè bagay la a konsyans, ann fè l a lanmou. So m ka konprann anpil nèg depi l kòmanse fè mizik l ap mennen, li jije gen moun ki pa renmen l. So, kòman men, pa gen moun ki pa renmen w. Nan mantalite l sa ye. Pa gen moun ki pa renmen w, men fè bèl mizik, w ap toujou jwenn moun ki jije w, e anpil fwa gen jijman nèg la ap ba ou, li ka korije w, fè yon pakèt lòt bagay. Fè mizik. Pa bay tèt ou tit ou pa merite pandan bagay la pa t kòmanse sou ou. Fè l pou gen, pou konnen paske, m toujou di yon bagay bad. M toujou di, nèg ki fè televizyon, premye televizyon an, lòt moun ki vini aprè l yo, yo fè televizyon an pi bon pase yo, pase l, men yo pa pran tit pa l la, paske li ki te fè l. Li toujou kenbe tit pa l. So respekte moun ki te fè bagay la avan pase w lan, jis konnen ou menm ou la pou fè swivi e fè bèl swivi. That's it. Antouka, e, sa m di la, pa pase w fè pi gwo pase nèg ki te fè l pase w lan. Exactement. Ou pa pral vòlè tit nèg la. Pa panse w fè pi gwo pase nèg ki te fè l la avan yo, pou panse w pi bon pase nèg ki te fè l la avan la. That's it. Antouka, Freddy, emisyon ap fini la. Monchè, m remèsye w dèske w te envite, reponn a lapèl, ou t aksepte envitasyon an. N ap kontinye, n ap kontinye kenbe, swiv bagay yo de prè. Epi nenpòt sa k genyen an, nenpòt pwojè a, fè m konnen, ou konprann, nenpòt pwojè k genyen an. M ap avè w, m avè w tout tan. Ou konprann, n ap toujou, ou konnen. Premye emisyon pou. Wi, wi, ou konnen nou sou veteran an, nou sou paj veteran an, tou sou gwoup veteran an, nenpòt sa k genyen la, m ap konnen l, epi n ap avanse. Nenpòt sa k genyen an, di m sa k ap fèt. N ap avanse san rete, patizan. That's it, that's it. Antouka, Yon mouvman san kanpe l ye. Èske ou gen yon pawòl ou ta renmen di moun k ap koute yo, moun ki pral gade yo aprè yo tou, pou anvan nou ale? Bad monchè, m ap di w, premye sa m ap di w, m ap di w mèsi patizan. E sa fè lontan nou pa kwaze. Sa fè lontan, wi. E m byen kontan nou kwaze tou. Nou kwaze nan sa nou pi renmen an. That's it. E nou chita pale nan sa nou fè byen an tou. Epi moun yo m ap di yo Big League lan, jan m toujou di lan, se yon revolisyon li ye. So, m konnen anpil moun e konsa yo ye, yo toujou ap tann. Men pote patisipasyon pa w paske sa ap fèt pou rap kreyòl. Nenpòt jan ou panse l la, nenpòt jan ou bay li, e pou rap kreyòl l ap fèt. That's it. Ou wè sa m di w lan? So, si m fè mizik de Ti Limyè rive la, m pa fè yo pou lòt anyen ke rap kreyòl. Sa vle di, m toujou di, si yon moun ou vle fè mouvman, konn moun ki avè w nan mouvman. Pa gen moun k ale kite w, pa gen moun k ap di, chak moun gen afè pa yo. Men lè nou ap rankontre pou nou fè sa nou pi renmen an, ann mete an tèt nou ansanm pou nou fè sa nou renmen an. Pa jis ap plenyen. Pa gen moun ki ka pran plas ou. Mizik toujou gen plas pou tout moun. Depi w fè bèl mizik, w ap jwenn plas ou. Ou wè sa m di w lan? Leve kanpe epi konnen kote nou vle ale. That's it. Epi n ap fè sa n gen pou n fè. Antouka, mèsi Freddy, 2 kondane, Big League se pwojè a, gen anpil bagay ki prepare, gen anpil bagay ki anonse, so n ap tann. Big up Freddy. Antouka. One love frè pa m, one love. Alright. Antouka. Ou pa ban m salye moun yo, m gon lis moun la pou m salye. Oh, anben lage, lage non. Oh. Mesye. M pa t konnen. W ap fè moun yo soti anba live la. M pa t konnen papa, m pa t konnen, m t lage wi. Premye sa m ap fè la, m ap salye tout moun ki avè m yo la nan kay la la. Ok. Guerline, madanm mwen, madanm Bouzou Mix. M ap salye James, m ap big up, m ap big up DJ Bertin, Crazy Mix ki Canada tou. Anpil moun wi. Bò kote w lan, m ap di, m ap salye, yeah, m ap salye DJ PLC, m ap salye Radio Classic, Nicky Mix, m ap salye Pimp News tou. So m ap salye w tou Bad. Wi, big up. Epi m ap salye Blue Eps, Black Dada, epi lòt kondane ak branche avèk tout lòt moun ki branche nou nan di a, di yo come on man, n ap fè sa n gen pou n fè, aranje yo. That's it. That's it. Big up, big up, one love frè pam. Big up, big up Kila, big up Bouzou Mix, big up tout nèg yo, Crazy Mix. Bouzou wi man. Bouzou! DJ Akou aranje w. Big up Akou! Yes, yes. Antouka, anfòm, anfòm veteran, sa k ap fèt veteran. Big up, big up Freddy. Nou poko fini non papa. An men lage non. Je Tchak. Je Tchak! Tchak, tchak, tchak. Mister Papè Chay. Papè Chay. Street Kid m ap tann nou. Don Christ D. Antouka, big up, big up mesye. Emisyon an rèd toutan. One love fammi, one love fammi. Anfòm, anfòm. Peace out. Alright. Alright, yeah. Ok, se te Freddy, Freddy de Condamné ki genyen e pwojè sa Big League ki ap frape la. De tout fason, nou wè kòman l ye, nou wè kòman bagay yo ye, nou te gentan pale avèk Freddy, e gen anpil bagay k ap vini. So, ret.